Nan videyo jodi a, mwen pote 3 opsyon enpòtan e ke nou ta sipoze konnen nan WhatsApp FM. Premyè opsyon an kisa l ye, se pou m montre nou kòman pou nou separe e konvèsasyon lè moun ekri nou avèk konvèsasyon lè se nan gwoup yon moun ekri nou. Kote ke lè moun ekri w yon mesaj l ap parèt apa, e lè moun ekri nan gwoup, nòmalman si ou nan plizyè gwoup ou mèt te nan yon sèl gwoup tou, l ap parèt apa. Dezyèm opsyon an se pou m montre nou kòman pou nou mete yon videyo ki dire 5 minit won kon machwè chat sou estati nou san ke nou p ap bezwen koupe l pa 30 segond. E twazyèm opsyon an se pou montre nou kòman pou nou anpeche yon moun ki fin voye mesaj ba nou pou l siprime l. Kote ke depi moun nan fin siprime mesaj sa nou p ap ka wè l. Men sepandan, n ap toujou jwenn mesaj la nan konvèsasyon an e oke n ap wè l nòmalman. E moun nan l ap panse ke l gentan siprime l nou pa wè l e sepandan nou menm nou gen mesaj la nou kapab gade mesaj sa oubyen si se voice oubyen si se videyo oubyen si se foto, nòmalman n ap jwenn mesaj sa, nòmalman n ap li l e moun nan p ap konnen dirèkteman èske nou gentan li mesaj sa san ke nou p ap bezwen lòt aplikasyon pou n al gade lè yon moun voye mesaj ba nou, moun nan siprime l. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki pral gade ti videyo sa jiska lafen, m panse ki vrèman enteresan. M espere ke w gade l jiska lafen. E ou menm ki poko itilize WhatsApp FM nan, m ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou ou kapab nòmalman al download li. E se youn nan WhatsApp ki gen anpil anpil opsyon ladan l. Mwen chwazi 3 opsyon sa yo pou m kòmanse, men m ap pote tout lòt opsyon enpòtan yo nan WhatsApp sa a pou ou. Ok, ann ale pou premyè opsyon an ki se fason m pral montre nou kòman pou nou separe mesaj nou gen nan kontak nou moun k ap ekri nou avèk mesaj gwoup yo. Nòmalman, nou prale nan, n ap ouvri WhatsApp la, epi nou prale nan 3 pwen anlè a la, ok, adwat, n ap klike sou Forward Mode, epi n ap klike sou Home Screen, epi n ap klike sou Hide, e nòmalman n ap desann anba la kote ki make Separate Chat Group. Bon, mezanmi m pa pale anglè, bon m pa konnen. N ap just kwoche opsyon sa. Otomatikman nou kwoche opsyon sa, w ap wè la a, l ap make diskisyon, gwoup, stati, apèl. N ap retounen dèyè. Ok. Otomatikman nou retounen, sa w ap gade la, w ap wè la a se diskisyon, sa se kote tout moun ekri m. Ok, sa se tout moun ki ekri m. E nòmalman la a se gwoup. W ap wè e pil gwoup ke m gen sou telefòn nan, nòmalman ki gen pil mesaj yo ki monte. Nòmalman, kote ke yo chak yon kote diferan. Dezyèm opsyon an, se pou m montre nou kòman pou nou mete yon videyo ki dire 5 minit sou stati nou nòmalman, san ke nou p ap bezwen mete l an bout pa bout pa 30 segond. Nou pral nòmalman e kwoche opsyon sa a pou nou kapab fè sa. Nou prale nan 3 pwen anlè ankò. Nou prale nòmalman nan Forward Mode. Epi nou prale nan Home Screen ankò. Epi n ap desann la a nan stati. Epi n ap desann toujou. Pandan n desann la, n ap wè kote ki make 5 minit stati epi n ap kwoche l. Otomatikman nou kwoche opsyon sa a, n ap gen posiblite pou nou mete yon videyo tou long say ki dire 5 minit maksimòm. Si l dire plis, l ap fin pran 5 minit la, rès la ap rete, w ap reposte rès la. Men si l dire 3, 4 minit, w ap plen nèt. E si l dire 5 minit boul, w ap ka mete l sou stati w san ke w pa bezwen nòmalman pral mete li an 30 segond pa 30 segond. Ok. Nòmalman n ap tounen dèyè ankò. Nou prale pou twazyèm opsyon an. E twazyèm opsyon an se pou montre w kòman pou anpeche yon moun siprime mesaj lè l voye l ba ou. Kòmsi moun nan fin voye mesaj la ba ou epi nòmalman li siprime l jis pou pa wè l. Ok. M ap montre w nòmalman w ap kwoche opsyon sa a pou pèmèt ke menm lè moun nan siprime mesaj la, mesaj la ap still rete nan konvèsasyon nòmalman kote ke w ap gen posiblite pou w li mesaj sa a, ke l te foto oubyen videyo oubyen mesaj ekri, w ap jwenn mesaj sa a nòmalman, w ap kapab li l. Moun nan li menm l ap panse ke li gentan siprime l, ou pa gentan wè l, men sepandan ou toujou gen menm mesaj la nan WhatsApp ou nòmalman san w pa bezwen okenn aplikasyon pou w al chèche mesaj siprime. E nou prale ankò nan 3 pwen anlè a. N ap klike sou Forward Mode. Epi nou prale nan premye opsyon an la ki se Privacy and Security. N ap klike sou li. Epi lè n fin klike sou li, n ap desann anba a la kote ki make Anti-delete message. Epi n ap just ale nou kwoche l. Otomatikman nou kwoche l, menm lè moun nan siprime mesaj la, n ap still jwenn mesaj la nan konvèsasyon an nòmalman, kote ke n ap gen posiblite pou nou li mesaj nou nòmalman san ke moun nan li menm li pa konnen, l ap panse ke li gentan siprime l, ou pa gentan wè mesaj la. Deja, m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran tan pou gade ti videyo sa jiska lafen. M panse ki vrèman enteresan avèk ou menm ki ap itilize WhatsApp FM. WhatsApp sa a se yon WhatsApp ki vrèman gen anpil, anpil opsyon ladan l. E nòmalman, mwen kòmanse avèk 3 opsyon sa yo. E mwen genyen pou m vin avèk plis lòt opsyon ki plis enpòtan e plis, e kòm m te ka di sa, ki plis alèz e ke n ap renmen anpil, anpil. Pa bliye mezanmi pataje ti videyo sa sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou pèmèt plis moun kapab wè yo. E si w poko abòne, m swete w fè sa kounya, abòne avèk chanèl la. Epi toujou make sure ke ou klike sou ti klòch notifikasyon an pou pa rate ankenn notifikasyon nouvèl videyo nou yo, paske yo vrèman enteresan, ki gen rapò avèk tout sa ki gen rapò avèk teknoloji. E n ap pataje ti eksperyans ke nou menm nou genyen avèk ou. Mèsi, a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo, m panse ki ap pi enteresan e ke n ap.